Yonyon te devan tribinal yè, e Yonyon site non Zokiki kòm moun ki te konn ba l zam. Devan jij federal ke Yonyon ap jije a. Se sa ke Miami Herald rapòte. Yonyon di Zokiki se youn nan moun ki te konn ba l zam. Bon. Zokiki al defann tèt li, se avoka l ye. Men se non l ke Yonyon site, daprè Miami Herald. Yonyon lonmen non Zokiki. E mesye, jan sosyete a pran Zokiki pou moun de byen. Bon, pa gen ki di sa Yonyon di a e verite tou. E gang nan ka lonmen non moun li vle. Yonyon, daprè Miami Herald, Yonyon site non Zokiki. Yonyon di se Zokiki, Zokiki fè pati de moun ki te konn ba l zam. Bon, Zokiki se nèg Kwadèboukè, m kwè Zokiki se nèg Granti, yon bagay konsa. Sa di nèg zòn sa yo. Konprann? Misye a genyen. Misye pral genyen. Kijan l ap prepare defans li, paske si gon nèg lonmen non w, li di ke ou te fè pati de moun ki te ame l, sa vle di donk ou te ede gang nan grandi. Ya, si se vre. E kòm nenpòt moun ka site non nenpòt ki moun. Men bon, kounye a, gon moun ka poze kesyon, lan tout moun ki gen yon pou sa se non misye site. Èske ou gen yon pwoblèm pèsonèl avè l oubyen èske misye ka pwouve sa l ap di a tou? De tout fason, Zokiki la, l pa mouri, l vivan. Zokiki a genyen li menm pou l pale piblik, pou l esplike peyi a, paske gen yon pakèt moun nan peyi a ki pran Zokiki pou moun de byen. Zokiki ap genyen pou l esplike peyi a. Nèg gantye Zokiki ye, mèsi anpil. Zokiki ap genyen pou l esplike peyi a de ki prevyen, de ki mannigans ke Yonyon site non l kòm moun ki te bay, ki te konn bay, e lè sa gang nan potko rele 400 mawozo. Sa trè enpòtan wi. Lè Yonyon fèk kòmanse, se te la manne du matin wi, bagay la te rele. Leve le maten, al fouye moun ki pral achte Sendomeng. La manne du matin, w al te rele. Se apre l pral vin pran fòs. Epi li vin tounen 400 mawozo. Men se la manne du matin ke l te rele avan. Ke li vini nan sa l ye la. Egal la, peyi a ta renmen tande w Zokiki. Gon posti de moun de byen anndan sosyete a. Dayè li senatè sou sa. Pa rapò a sa l te mennen lè l te komisè gouvènman. Li pwomne lafanmi. Li te di nèg ki genyen plis ke 20 an pa gen dwa pran men a timoun 16 an, 17 an. Sa ke yon pakèt moun te dakò avè l. Moun yo te, sosyete a te akonpanye l nan sa. E yo te menm ba misye yon manda. Misye pa t bezwen kòb pou l te senatè paske lè misye te di l kandida o Sena, moun yo te ba misye vòt la. Se moun yo te estime ke misye gon bagay serye ke l t ap regle nan sosyete a. Kon a demen kisa w te fè pou li, kon a se yon chòk li ye sou sosyete a tou. Pa rapò a moun ki pran w pou moun serye. Egal la, peyi a ta renmen tande w Zokiki sou dosye sa a. Ou konprann? Mwen ta renmen konnen. Sa di donk mwen menm m pa, jan m di l la, misye Zokiki gon posti de moun de byen anndan sosyete a. Dayè li senatè sou sa. Pa rapò a sa l te mennen lè l te komisè gouvènman, li pwomne lafanmi, li te di nèg ki genyen plis ke 20 tan pa gen dwa pran men a timoun 16 an, 17 an. Sa ke yon pakèt moun te dakò avè l. Moun yo te, sosyete a te akonpanye l nan sa. E yo te menm ba misye yon manda. Misye pa t bezwen kòb pou l te senatè paske lè misye te di l kandida o Sena, moun yo te ba misye vòt la. Se moun yo te estime ke misye gon bagay serye ke l t ap regle nan sosyete a. Kon a ke yon chèf gang kapab vin akize w Demen kisa w te fè?